Yon rankont ki te mennen yon zanmi. E yon zanmi ki te mennen yon mennaj. E menm mennaj sa a, otomatikman, te vin mennen yon madanm. Hello, sa k ap fèt? Se zanmi pa w Missou. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou ou, videyo ou menm t ap pretann nan, ou menm ki fèk abòne sou chanèl la, mwen di w yon gran mèsi, ou menm ki la pou la premyè fwa, se rezon sa ki pral fè w abòne, mwen di w byenveni nan fanmi an, pa bliye pataje chanèl la pou yon lòt moun kapab gen chans rankontre l. San èd ou, nou p ap avanse. Videyo nou pote pou ou, nou pral pale w ke kote nou te rankontre e pou jis jounen jodi a, lanmou nou toujou soude, nou pral rakonte w story a, pa bliye kite yon kòmantè pou nou ankouraje nou pou nou kapab rive pi devan ok! Mwen kwaze avèk Missou yon 4 avril, yon 4 avril ke mwen p ap janmen bliye, yon 4 avril pou mwen ki te pote anpil lajwa, epi li te pote lapè. 4 avril 2017 nou te rankontre, se yon jou m p ap janm kapab bliye, si n ap gade nou wè m gen yon souri nan vizaj la, kè m kontan e kè m ap toujou kontan. Gen anpil moun ki gen 2 3 mwa yo gentan kite, Men nou menm nou la depi 2017 jiska 2020, nou wè lanmou nou soude, nou la pou pi rèd. Viv ansanm avèk yon moun ke w pa menm konnen se yon bagay ki vrèman riske. E mwen ka di w, nan lè mwen kwaze ansanm avèk Missou, li te gen yon kouzin li, mwen t ap koutize, e nan lè m ap pale ansanm avèk kouzin li, li pa t jamè, jamè, m pa menm kwè li te konn salye m menm. Se yon bagay mwen panse ke l pa t menm janm konn fè. Tankou wè mwen pou l di, Hello! M pa kwè l te jamè fè sa. E mwen toujou ap pale ansanm avèk kouzin nan, epi li menm, li toujou nan telefòn li, ap ekri bagay sa yo. E dèfwa l konn tèlman lwen m, menm tan mwen pa menm gentan genyen pou mwen di l konsa, orevwa, bòn nwi. Sa vle di mwen pa t janm gen yon kominikasyon ansanm avè l. Wi, nou pa t janm nan pale, nou pa t zanmi vre. Men kouzin mwen an chak swa oubyen chak aprè midi li konn toujou ap pale avè epi mwen menm mwen toujou la, m toujou chita apa oubyen m kanpe byen lwen m nan telefòn mwen gen de pafwa se pa anyen m ap fè on fwa mwen kenbe ti telefòn nan m ap gade ou konnen se fi lè w wè yon moun ki enterese w ou toujou gen ti pòz enteresant w ap pran pafwa w fè ti pase ou wè moun nan ap pale a yon moun ou fè ti pase men w pa konn kisa moun nan ap di e m te konnen se te zanmi yo te ye, yo t ap pale ansanm e kouzin mwen an pa t janm prezante l tou men l te di m li gen yon zanmi, yon kouzen mari l ki toujou vin kote l k ap pale ansanm avèk li men l pa di si se te bagay, si se te koze, m pa konn si se te koze, si se te ti blag yo te konn ap bay men mwen menm mwen te toujou la, m pa t janm kanpe pre yo pou m te tande kisa y ap di. E m pa janm arive poze kouzin mwen an kesyon, kisa l t ap di avè w la? Kisa l t ap di? Non, mwen pa konsa. Apre yon bon tan, nou plede ap pale ansanm avèk kouzin nan. Mwen menm pèsonèlman, m ap pale avèk kouzin nan. Pale, pale, pale. E mwen ret kwè, panse yon vandredi konsa oubyen jedi. Youn nan jou sa yo, kòm m pa gen jou sa nan memwa m. Mwen te sòti, mwen te achte yon bagay pou kouzin li, ke m pa bezwen di. Mwen achte yon bagay pou kouzin nan, mwen te di kouzin nan, èske mwen ka pote, èske mwen ka pote youn tou pou kouzin ou an, pou m fè l yon kado. E m pa konnen si kouzin nan poze l kesyon, e bagay sa yo, men li di wi. Men, mesye, wè nan lè sa si m pa t gen bagay nan men m, m te ka echwe. Paske se yon bagay mwen jis fè, mwen jis mande, mwen di konsa èske l bezwen youn tou, èske m ka achte youn pou li fè l kado? Epi byen rapid, yo voye repons lan ban mwen, epi mwen achte li, mwen pote l ba li. E mwen ka di konsa, e rankont sa li te vrèman, li vrèman komik. Pou mwen se yon rankont ki vrèman komik, sa vle di nou renmen an blag. Nou vin renmen an blag, e. Kite m pale. Ban m di w, Kouzin nan vin di m konsa, e entèl di konsa l ap achte yon bagay pou l pote fè w kado. M di konsa, m pa vle pran bagay nan men moun nan, apre sa pou moun pa vin mande m regleman. Nou konnen, gen de moun ki fin fè w yon kado yon bagay, moun nan tou jwenn avantaj sou ou. M di kouzin nan, m pa vle, m pa vle non. I di, ou pa ka di wi, di wi non. I di menm bay w ap bay yon lòt moun li. M di wi, m di l di wi. Ebyen, bagay la jis arive vini, m te gen yon frè m, Frè a ret la, ban m pa m, ban m pa m. M te manje ladan l wi. M te manje ladan l. E pou nou pa t manje ladan l? M te manje ladan l, m te vrèman kontan. Apre sa, kisa ki te vin pase? Swa m te wè non w sou Facebook konsa, èske e konsa? M panse sa. M te vin wè non w sou Facebook, e m voye demand ami ba ou, epi ou asepte. Apre sa, m panse nan moman an e lekòl mwen te ye. Nou konn toujou ap pale, fè ti konvèsasyon. Men kite m pale tou non. Nan jou sa l voye demand ami ban mwen, mwen te sou yon ti bekàn, epi telefòn nan te nan men m, pandan m sou bekàn nan, lè a m te vrèman tizè Facebook, e m te vrèman tizè, paske kouzin li an sou Facebook tou, e mwen ka di w, e nan lè sa, mwen still toujou rete sou entènèt la, m ap gade, m ap gade, epi banm! M wè l voye yon demand d'amis pou mwen, epi rapidman mwen asepte, mwen gentan wè e li, paske non an pa yon non ki enkoni pou mwen, e pa yon non m konn, e pa yon non m tande pou la premyè fwa. Lè l voye l ban mwen, mwen asepte l byen rapid, li tou ekri m. Li tou di m bonjou, e m regrèt m pa gen konvèsasyon sa yo, paske se yon konvèsasyon m te tèlman genyen, m di konsa m ap kenbe konvèsasyon sa la, se kòmsi m te konnen kisa k t ap vini o fiti. Mwen te di m ap kenbe kominikasyon an. Epi li vin voye mesaj ban mwen. Apre sa, n ap ekri, n ap ekri. Jiska prezan, an tèm dami, nou pa pale bagay gason a fi. Se stil zanmi. S on ti bonjou, s on ti bagay, apre sa, se konsa. Pa t gen anpil bagay ki te long. Epi ban m di w, lè m kòmanse pale avèk li, li konn pale avèk kouzin mwen an. M pa konn si kouzin mwen an konn ba l manti. Kouzin nan di konsa, li swa l konn manje, swa l konn fimen konsa, oubyen l konn manje tè. Kouzin nan vin poze m kesyon, l ap pale avè m, men li menm l ap ekri m, l ap di m, pran swen kouzin mwen. Lè konsa ou menm, m santi se yon gwo kout kouto m pran. Ti boul la ret la nan kè m l ap bat. M pa ka di anyen. E li menm tou m pa konnen si se wont li te wont di li renmen m oubyen m pa konnen. Epi, èske se ou k te koze avè m oubyen mwen menm ki te koze avè w? Di moun yo k ap gade a la. Se yon kesyon, se yon kesyon ki bèl. E m panse anpil nan nou ta renmen konnen si se mwen ki te pale ansanm avèk li oubyen si se li ki te pale ansanm avè m. E, bon, men kòman bagay la ye. M pral esplike nou li byen, epi n ap wè li senp. E, pandan nan ekri, nan ekri, n ap tèks sou Facebook, lè a m pa kwè m te ko gen WhatsApp, m pa kwè m te ko gen, paske pa t yon bagay m te tèlman feel, feeling nan m pa t tèlman renmen. M pa t menm pran tan pou m te poze l, pou m di konsa, wi, silvouplè, voye nimewo pou mwen. E m pa kwè sa te vin arive fèt. Epi, l ap pale, li di konsa, e, m ta, e, ant li di konsa, ant li ka chanje vi m konsa. Yon pawòl konsa te vini. Li di konsa, bon mezanmi, m pa di moun nan m ap mal viv. M pa di l, m pa di l m ap mal viv, m pa di l nan pwoblèm, li ka fè mwen. M ka fè kè w kontan. Li ka fè kè m kontan. Èske m pa fè kè w kontan vre? Kite m pale avè w non. Pale. Kounye a lè li di m sa, m di konsa e vre, nan ki sans bagay sa yo? O wi, li renmen m bagay sa yo. M di vre, bagay sa yo. M di men ok, pa gen pwoblèm, m ap reflechi. M di m ap reflechi. Poukisa m fè sa? M pa vle montre moun nan ke m te deja gon pwoblèm. M di konsa, ok, m ap reflechi sou sa, m ap gade pou m wè sa m a fè. M ap wè si m ka ba w ti chans. E konsa sa te fèt. E pandan sa tou, m reflechi. Men, ban m ba l pale. Gon lòt bagay ki pi bèl wi, ban m ba l pale. Ban m di nou, èske nou kont mwen si m, si yon, èske nou ka kont yon fi si l koze avèk yon gason? Non. Dayè tan yo evolye. Ban m di w. Ou kapab wè moun nan ou renmen l, men gason an, m pa konnen. Li ka renmen w oubyen m pa konnen si l pa renmen w. Mwen m di sa k nan kè m nan, paske boul la ap monte gwo nan kè m. M pa ka pa di l sa. M di l sa, m di l m ka chanje vi l, paske kouzin mwen an te vin di m yon bagay nan apre. Li di konsa, a, oh, m pa bezwen entèl paske entèl ap fè chen nan pye m. Apre sa l te vin ban m yon ti verite, li di, oh wi m pa bezwen entèl. M di, ah, e sa l di? E mwen menm ki te gentan gen boul la nan kè m deja, m te santi yon santiman pou moun nan. Mwen di l sa, li di m li pral reflechi wi. Non, fò m reflechi mezanmi. Èske m ka parèt, m reponn yon moun konsa, e mwen menm m poko menm lage m nan bagay sa yo menm? Men sa k te vin pase apre. Lè m di l konsa m ap reflechi a. Kounya la menm, mwen menm ki t ap gade foto li, m ap gade foto li sou Facebook, e m wè moun nan piti anpil. E m wè l piti, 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 piti. E m ap gade mwen menm, men gwosè potorik gason kou wè m, apre sa, malgre kouzin li an tou l te piti. Kouzin li an te piti, men li te gen plis aparans yon granmoun ke li menm. E m ap gade moun nan, m wè s on timoun piti menn. Kan m twouve sa yon jan banal menn pou m avèk yon timoun konsa epi mwen m ap gade gwosè moun kou wè m. E m potko menm gen santiman pou li. M potko menm gen santiman pou moun nan. Epi m ap gade foto a, m ap gade ti zoulit moun nan. Kounye a la menm. Ti zoulit moun nan. M ap gade ti zoulit moun nan, m di a, nan bagay sa yo. M di konsa, pa pito m bay yon kouzen m nimewo a. M di pou m bay yon kouzen m nimewo a. Lè a m te vin gen nimewo. M te vin gen nimewo, m di konsa. Ban m bay yon kouzen m nimewo a, pou kouzen an pale ansanm avè m.